Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an, non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avèw jodi an. Premyèman, mèsi bokou paske n ap abone, n ap pataje, paj la ap growing, and so mwen renmen nou anpil, kontinye fè sa, ok? And dezyèmman, sorry, eskize m paske mwen pa ka upload every day, paske mwen pa gen tan, ok? But I'm trying my best, m ka upload, ok? So, jodi an se yon ti video pou motivasyon, ok? Motivasyon. Non, mwen pa yon moralist, ok? Or however you say it, m pa konnen, ok? Mwen pa yon therapist, ok? So, I'm not offering no therapy sessions, but mwen konnen ke mwen ka pale avè nou, ok? Anpil moun nan peyi etranje yo vrèman enbesil. Moun ki lòt nasyon ki pa ayisyen, ok? Anpil nan yo enbesil. Yo gen yon connotation tankou si moun nan pa pale anglè byen, ou pa gen edikasyon, oubyen ou gen yon mank de edikasyon. Ban m di w. Anglè, fransè, espanyòl, se yon langaj, se yon dialect, ok? Men nan kominote ayisyen, li gen yon bagay ki rele double standard, e nou menm menm nou posede l. Nou gen yon bagay ki rele double standards. Rezon m di sa. Ok? Lè nou rive nan peyi isit, n ap pale anglè, epi moun ap kritike nou, moun ap fè nou konnen ke nou gen yon aksan jan n ap pale, oubyen jan n ap pwononse mo yo, nou pwononse l incorrectly, nou fache, nou pa renmen sa. Men nou ipokrit anpil. Yeah, nou ipokrit anpil. Paske, an Ayiti, kreyòl se langaj nou, ok? Lang kreyòl lan se langaj nou. E anpil nan nou Ayisyen, lè moun ap fè efò pou yo pale fransè, yo pwononse yon bagay ki pa sa, nou twomatize l, yeah, right? You guys are, you traumatize them, okay? To the point to whereas yo pa vle aprann langaj lan ankò, okay? So, men, lè nou vini isit, n ap aprann anglè, nou gen yon gwo aksan, e kounye a la nou vin mal alèz a kominikasyon, ok? Se menm bagay lan, there's a double standard. Ban m di nou bagay, langaj se yon dialect, li yon mode of communication, se yon bagay pou kominike, ok? Ou soti an Ayiti, w al an Frans. Lè w rive an Frans, w ap aprann sistèm fransè an, right? W ap aprann jan kilti lekòl lan ye, kilti lakay, right? Travay, it's the same thing. Lè w vin isit, ou soti an Ayiti, w ap aprann anglè an, right? Anpil nan nou Ayisyen, and even lè n ap pale an fransè, nou gen yon aksan toujou. Because lang lan pa lang ou. It's true. Nou gen yon aksan. Se menm jan. Diferans lan avè aksan anglè a, avè aksan fransè a. Paske anglè a se yon lòt dialect, ok? Kote fransè a, it's mostly more related. Li plis an relasyon avèk kreyòl la, right? Lè ou ale nan yon lòt peyi ki pale espanyòl, w ap pale espanyòl lan, men w ap gen yon aksan paske lang lan pa pou ou. Se menm jan lè w vini isit, right? Se menm jan lè w vini isit w aprann anglè, w ap gen yon aksan kanmenm. Menm nan peyi isit yo gen 50 eta, right? Of course, yo gen lòt yo adopted. Lè w al New York, ok, dialect New York avè dialect Miami diferan. Dialect Boston avè dialect New York li diferan. Aksan diferan. So, kenenpòt kote ou ale, se diferan li ye. So, sispann gen yon double standard pou moun k ap aprann yon lòt langaj. Ok? Paske w ap pase ladan tou. Lang lan pa pou ou. Right? And it's okay, li ok. Ok? Si moun nan ap fè efò, ap pale kreyòl, kite l pale kreyòl. Moun nan ap fè efò, ap aprann fransè, kite l aprann fransè. Si moun nan ap fè efò, ap aprann espanyòl, kite l aprann espanyòl. Langaj lan se yon mòd pou kominike. It's a method of communication. Ok? Se yon dialect li ye. Ok? Li pa yon, oh my God! Li gen yon aksan oubyen li sesi, li sela. Kite moun nan fè efò, ok? Kite l fè efò pou l ka toujou fè pwogrè nan lavi l. Tout bagay e pa yon ha ha ha. Lè espanyòl yo fè l, li oke. Oubyen lè w wè blan k ap aprann kreyòl, yo fè erè, nou pa fè tout ekstera sa. Se lakay nou move bagay sa soti. Kite l an repo. E lang, lè w aprann yon nouvo lang, se yon nouvo dialect ou aprann, oke? Yon nouvo method pou kominike. A method of communication, oke? Anyways, mwen pa gen tan, mwen te vle di sa paske li te nan kè m, oke? Don't forget to comment, like, and subscribe, and I'll see you guys on the next video! Mwen renmen nou anpil.